ki se san Jezi l bwè la, pa lafwa, se pou san sa kouri anndan vant tout moun ki la. Soti nan timoun ki pi piti, rive nan moun ki pi gran nan mitan nou la. O non de Jezi! Se pou l jwenn avèk tout jèm maladi. Maladi natirèl, maladi dyab te bay, maladi ou te resevwa nan dòmi, maladi, ayayay. O non de Jezi Kri de Nazarèt, nou deklare, Seyè, amèn, ke tout sa k andedan moun ki pa ka glorifye non Bondye, s on lwa rasyal, s on lwa nesans, s on lwa nan bitasyon ki te mete l, ki pwodui maladi sa nan kò fizik la. Avèk otorite pisans levanjil, m deklare, Seyè, ke glwa w kounye a aji nan kò chak moun ki la, dans le nom puissant de Jésus de Nazareth. Espri de maladi sa, espri de maladi, espri de maladi, maladi Danbala bay, maladi Èzili bay, maladi Dantò bay, maladi Freda bay, maladi soti kay bòkò, kay manbo, ponkan, ponkan, dyab rasyal, bò manman, bò papa. Dans le nom de Jésus de Nazareth, nou deklare, amèn, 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 ke fyèl tout maladi sa yo, ke nanm maladi sa, amèn, ke Bondye pete fyèl nanm maladi sa, dans le nom de Jésus de Nazareth. Espri de maladi, espri de maladi, si w wè gon moun la ki gon Èzili ki pwodui yon maladi nan kò a, pandan li fin pran de gòje sa, mwen deklare yon mouvman kounye a andedan vant li, ke li soti lib, ke li libere, ke li libere. Ke li libere dans le nom de Jésus de Nazareth. Foure men pran l, pran l, pran l, pran l, pran l kounye a. Pran l kounye a, men l ap tonbe dans le nom de Jésus de Nazareth. Gon dezyèm ankò ki pral touche, bay pase. Gon twazyèm moun ankò Bondye ap touche ankò. Amèn, alelouya, glwa a Jezi. Gon twazyèm moun Bondye ap touche ankò. Amèn, amèn, amèn. Fèmen zye w, leve men w anlè. Bagay serye k ap fèt. Mwen gen moun k ap ri, se pa jwèt, se bagay serye k ap fèt. Fèmen zye w, kite Bondye libere yo. Amèn, kite Bondye libere yo. Leve men w anlè, gen jèn fi ki te marye avèk demon nan dòmi. Bondye ap divize yo. Kounye a menm avèk, alelouya, glwa a Jezi. Leve men w anlè, leve men w dwat, kite zye w fèmen. Kite zye w fèmen, kite zye w fèmen. Nou kase tout kontra ki te pase avèk dyab nan dòmi. Amèn. Dyab ki te chwazi w pou manbo, dyab ki te adopte w. Alelouya, m deklare kounye a, pèdi pye! E, vit pa, ale! Dans le nom de Jésus de Nazareth. Ale, pa pase, pa pase, pa pase. Pran bit la nan men mwen, pran bit la nan men mwen, pran bit la nan men. Pa! Atansyon, pa tonbe sou. Fyèl ou pete! Dans le nom de Jésus de Nazareth. Leve men w dwat. Kite zye w fèmen. Leve men w anlè. Alelouya. Leve men w anlè dwat. Glwa a Jezi. Leve men w, leve men w, kite zye w fèmen. Eskize. Pa pale, pa fè bri. Prezans Bondye la. Gon moun ki gen yon rejiman dyab sou li. Yon rejiman ki posede 7 nasyon. Dans le nom de Jésus, sa deklare kounye a, mete pye a fout ou. Alelouya. Seyè, nenpòt moun ki gen yon vye fòs sou li la, ki bwè dlo sa, se sanw ke l bwè, m deklare gerizon divin kounye a. Wè m pral frape yon Èzili, m pa konn ki Èzili ye, sou moun li ye a. M pa konn sou ki moun, li se yon jèn gason, li se yon jèn fi. Gade, ou posede kò sa, ou maltrete kò a. Lè a rive pou kò a libere! O non de Jezi Nazarèt, m frape w kounye a. Bay pase, bay pase, bay pase, bay pase. Pwa! Nan le non de Jezi Nazarèt. Amèn, amèn. Atansyon. Pa pale. Ayayay. Waw. Pa pale, leve men w anlè, bagay serye k ap fèt. Leve men w dwat. Pa fè bri, pa fè ah. Pa fè bri. Leve men w anlè pou twazyèm gòje a. Wè kèlkeswa maladi w anndan vant ou. Alelouya. Alelouya, glwa a Jezi. Kontwole timoun yo, pa pale, pa pale. Pa fè bri nan sal la. Pa fè bri, pa fè bri. Pa fè bri. Gen moun yo mare, gen moun yo bloke nan bitasyon. Gen moun yo bloke devan bawon. Amèn. Gen moun yo bloke. E mwen frape espri bawon la. M pa konn sou ki moun li ye. M pa konn sou ki moun li ye la. M pral atake yon bawon la. Amèn. M pa konn si se bawon samdi, si se bawon tonmè, si se jeneral bawon, si se mèt bawon, si se bawon tipis. Sou moun li ye a nan le non de Jezi Nazarèt. M rale le ayayay. M rale epe levanjil la. Amèn. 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 Leve men w anlè, di le sang de Jésus. Leve men w dwat. Moun ki tonbe yo, vin mete yo devan la pou nou, silvouplè. Kite ti espas la vid.